ba nou an, se enfòmasyon ki konsène la famille de Kim Jong Un. Sa vle di ke yon popilasyon 24 sou 24, y ap gade yon sèl moun, yon sèl otorite, nou pa bezwen di w ki danje ki egziste. E nan sans sa, li di nou ke se sa ke moun yo konnen senpleman. Lè m poze l kesyon, kòman w twouve Lèzetazini? Misye di ke se la liberasyon pou mwen. Se yon liberasyon, m manje byen, mwen genyen rezidans mwen, m gen pèmi mwen, m fonksyone byen nan peyi a. M di misye, men si pa aza ta gen yon afwontman, kisa w ap fè? Misye di m ke nòmalman, gen repons m pa ka ba ou la a. Paske ou ka konprann ke lakay li, li toujou gon krentif. Sa vle di ke menm kantèske l lese peyi a, men l rekonèt ke gen bagay ke l pa ka pale, e m pa t kontinye poze l kesyon toujou, paske m vin konprann ki sitiyasyon ke li ye. Lè m mande l, pale m de Kim Jong Un, kòman ke l ye? Misye di m ke se yon eleman k sadik, men m te gentan gen enfòmasyon yo. Misye di ke se pa sèl mennaj li l tiye non. Misye aprè l fin tiye tonton l, li tiye frè l. Gon pakèt moun ke misye tiye. M ap di w sa jodi a la, Mister Edward. Èske w konnen ke nan prizon lakay nou, nou gen plis ke 200 000 moun ki nan prizon? E moun sa yo, prizonye politik. Yo prizonye tou, kote ke yo t ap pale, yo t ap fè rekonèt vwa yo. Genyen se pale y ap pale a yon moun, yon touris ki rantre. E yo pa aksepte ke w kominike avèk touris. E pou kominike a touris la, fò w konn sa w ap di a touris la. Nan kontèks sa, Kim Jong Un, li pa aksepte, li di w ke se mwen ki sèl chèf, se mwen ki sèl mèt. E nan sans sa, Lèzetazini gen anpil pwoblèm. Enfiltrasyon an pa fasil. Otorite ameriken yo prevwa pou yo te kapab vrèman itilize Delta Force. Delta Force la se yon kò espesyal ki yo menm ki ta kapab, ki konn antre nan nenpòt lòt peyi. Men pou Kore di Nò, li enpe difisil. Yo menm pale de gè Vyetnam nan. Men yon gè Vyetnam ki te fèt, men ki pa rive nan menm kontèks ke nou ye kounye a la a. Se pou nou raple a entènot nou yo ke le prezidan ameriken, Mesye Donald Trump, li gen yon responsablite la a pou gè sa a. Li gen yon responsablite pou l frape. Paske yo deklare ke gen des Ameriken ki deklare ke si Etazini pa frape, e Kim Jong Un, Pyong Wong 2, deside lanse yon bonm atomik la a, menm kantèske Etazini ta frape aprè, dega a gentan fèt. Pèp ameriken an pa vle tonbe nan pwoblèm sa a. E gen moun ki di ke se politik k ap fèt la antre Lèzetazini e Kore di Nò. Menm kantèske Etazini ap fè politik, men le petit Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2, tèt gaye a, li p ap jwe. Menm kantèske se la politik ki t ap fèt antre la Risi e Lèzetazini, misye pa antre nan lojik sa a. Se pou n di a entènot nou yo k ap swiv, se ke sitiyasyon an li grav. Li grav. Mwen menm m ap panse. M ap panse anpil. Paske m pa konn sa k pral pase. Nòmalman m isi Ozetazini. M pa panike. Men m konnen sa k ka pase. Paske gen de odè ke w kapab vin pran. Paske m konnen kisa yon pwodui chimik ye. M konnen ke yon bonm atomik kisa ke l ye. M konn ki dega ke l ka fè. Men nan sans sa a, prezidan di w ke de madman, li ba l non madman. Li rekonèt ke misye se yon nèg ki move. Li rele l de rocket man. Li rekonèt ke misye se yon nèg k ap lanse wòkèt a nenpòt moman done, misil. Yon nèg ki pa gen kontwòl. Men kòman Etazini pral fè pou l kontwole misye? Se la ke sitiyasyon an di. Ankò yon fwa, de peyi ki pa t vle antre nan gè la pral antre ladan l. Lè m aprann ke nòmalman Iran deside pou l antre nan batay la, e l kòmanse lanse misil. A non, m di bagay la kòmanse danje kounye a la. Lè Iran aksepte pou l lanse misil, konbyen misil nou panse ke Iran pral lanse? E depi yè m te ba nou nouvèl la, m di nou ke Iran deklare ke li pa pral nan gaspiye misil li. Li menm lè l pran misil la, l ap voye l ale, l ap tonbe yon kote. Sa se deklarasyon otorite, sitou iranyen yo. Men, si Iran ta deside l ap lanse bonm atomik e misil, se kisa n pral fè? M nan yon peyi, m nan yon grann pwisans, m nan yon peyi kote ke m ta santi ke m sekirize. Men m ka poze tèt mwen yon kesyon. Se pa zam nan k pral tiye m. Gen odè, gen maladi. Kounye a la nou kapab gade, chak tès ke yo fè de gwo gwo zam yo, nou wè sa k pase, li tranble latè. Li tranble peyi ki prè yo. Le Mexique c'est pour rien. Nan 1 mwa, li pran 3 tranblemanntè. Se yon jwèt sa ye. Dezyèm etap la, n ap gade plizyè lòt peyi, se tranblemanntè. Alò, sitiyasyon nou kòmanse santi l. Alò, si prezidan Trump ap jwe, Le jeune Kim Jong Un Pyong Wong 2 l p ap jwe. N ape raple a prezidan an. N ape swiv. E pèp ameriken yo enkyè anpil. Kòm prezidan di ke l prè, li di ke si prezidan Clinton e Barack Obama pa t jwenn solisyon an, li menm y ap jwenn li. Nou espere jwenn yon verite, paske ke nou vle ke nou pa vle m enkyè. M pa pè mouri non. Non m pa pè mouri. Men pa gen moun ki ta renmen mouri. Bon, m ta renmen kouche malad m mouri. M pa ta renmen ke m annik kanpe epi m annik pran odè epi l ap dechikete kò m. Fò nou di w gen tip de zam sa. Gen yon odè ke w ap pran, odè chimik ke w ap pran. Ou p ap bezwen al lopital pou mouri. Nou kapab gade nan Siri, de kote Bachar el-Assad, kote ke nèg yo t ap itilize sitou gaz sou jenès la, sou popilasyon an, sou dè jèn. Ou gade wè jèn an kanpe, timoun de 5, 6 an, 7 an, epi yo nik pran odè a, epi wè timoun nan, ou wè l ap jigote atè a, epi li gon kriz ki pran l epi l mouri menm kote a. Gen ki pa menm gentan rive lopital. Se pou n raple nou se pa yon jwèt. E si zam sa yo, bonm atomik sa yo, yo lanse l nan lè la, lè la polye, epi nou, se pa tip de, nan pral gen maladi aprè wi, men gen moun k ap mouri enstantaneman, nan menm kote a. Se pa yon jwèt ke l ye. E èske Lèzetazini ka plati Kore di Nò tou? Èske l ka annik rete pou yon sèl moun epi l lage bonm sou tout yon popilasyon? Yo pa ka fè l konsa. Men, Prezidan Donald Trump di w ke li pa gen chwa. Si gen pou fè l, li oblije disparèt peyi a avèk tout moun ladan l. E disparèt peyi a avèk tout moun ladan l, li pral yon kri dan lemond. Men Etazini oblije pwoteje pwòp tèt pa l tou. Se yon sitiyasyon ki grav. E pandan Etazini ap pwoteje tèt pa l, l ap detwi Kore di Nò. Men e peyi Larisi avèk Vladimir Putin ki konnen ke l se yon grann pwisans, li pa ka rete ap gade Etazini konsa. E l gen dwa di bon kounye a m pral lanse, m pral lanse misil. E lè l pran lanse misil, nou konn sa k pral pase. Ou pral gen la guerre des étoiles la. Guerre des étoiles la, se pwisans avèk pwisans k ap batay. Tou lè 2 peyi sa yo pral itilize bonm atomik, ke l Etazini, ke l Larisi. E kounye a Lachin pral antre ladan l. Le Japon gen zam nikleyè, Iran gen zam nikleyè, plizyè lòt peyi gen zam nikleyè. Se pou nou di w ke nan sa ke nou twouve nou kounye a la a, nou ka poze tèt nou kesyon. Lemond li boulvèse. Nan kontèks sa, n ap mande chak moun pou yo priye. Paske se sèl chwa. M rive nan yon pwen, m ap poze tèt mwen kesyon. Genyen youn nan lòt peyi ki difisil la ke w pa tande pale de li menm. End. Peyi Zend menm, o Zend genyen de zam nikleyè ke moun pa janm konnen, de envansyon ki fèt. Pakistan, Afganistan, tout peyi sa yo trè danjre. Se pou n di w, se pa lontan, se te Lèzetazini e Larisi ki te fè aktyalite a. Men kounye a, tout peyi yo devlope zam nikleyè. E lè tout peyi devlope zam nikleyè, nou konn sa k pase? Ebyen, se gade m ka gade la, m wè ba yo detwi wi. Nan kontèks sa, m panse ke pou nos internautes k ape swiv nou la, nou senpleman mande nou, lenpòtan se priye. Paske jodi a, m ba nou nouvèl, men nouvèl yo tris. Li tris paske m ap tande prezidan Trump. Èske l ap fè gè la? Li ta oblije frape. Paske si l pa frape, l ap two ta. L ap two ta pou Lèzetazini. Men lè l frape a kounye a la, ki repons Vladimir Putin? Ki repons Iran? Ki repons Pakistan? Ki repons Afganistan? Ki repons Lasiri? Tout peyi sa yo gen am nikleyè. Alors, c'est une question de qui vivra verra. Jodi a, lè samdi, nou pa fè piblisite, men m ap pwofite salye nou. M pa pral rantre ann Ayiti, paske gon enfòmasyon m bezwen konfime Ayiti avan. Mwen di nou mèsi. N ape tann, paske demen, si Dye ve, ka gon reyaksyon de kote Kim Jong Un, Pyong Wong 2, e le prezidan ameriken petèt apati de lendi, madi, nou pa konn sa k ka soti, men gon deklarasyon ki gen pou soti la, ki ka trè trè miskle. M byen presize nou an, ki ka trè trè miskle de kote prezidan Donald Trump. mande nou rete la. Moun Ayiti yo, rete swiv. Paske m ap la pou m enfòme nou. Men, se pa ri m ta ri non. M panse l ta enpòtan ke m rive Ayiti. Pa mwen menm sèlman. Men anpil moun, gen de moman sa k fè ke m pral aranje m pou m jwenn paspò m. Paske ou pa janm konnen. Mond lan boulvèse, nou ka viv tout kote, nou ka rete tout kote. E Ayiti se youn nan peyi, ke w vle l, ke w pa vle l, se youn nan peyi ki safe pou anpil etranje kounye a la. Ki garanti pou anpil etranje. Paske kote nou ye a, nou antoure avèk mòn, gen posiblite. Alò, moun ki vle konprann, ya konprann, men sitiyasyon an, m pa janm pale konsa. Si nou wè m pale konsa, konnen bay yo, gen nouvèl ke m poko ka ba nou. Gen nouvèl se an jagon m ta vle ba nou. E de Rocketman misye pap jwe. Si yon moun ta di nou ke lap jwe, di ke Edouard Laventure Ernest di nou pa gen blòf ladann. Pou enfòmasyon ke m jwenn la. De kote prezidan ameriken an, li anonse ke li pa gen pwoblèm, la pral travay sou sa. Men bagay yo grav. Si m di nou yo grav, nou konprann. M pap panike okenn moun. An nou tann. E nou pral wè apati de lendi, près amerikèn nan pral fokis sou dosye yo, paske yo pa gen chwa. E se nou k pou fè l fèt. E nan sans sa, m ap gen pou m enfòme nou. Non pa m se Edouard Laventure Ernest Moloscott. M salye tout moun, m salye tout zanmi k ape swiv nou la. M remèsye tout komèsan k ban m, dè zanmi ki ban nou advertising. Jodi a e samdi, nou toujou pran samdi a kòm yon jou de repo pou yo. Nou salye nou, konnen nou renmen nou anpil. M ap mande a Crispin pou l rele m. Epi, ann Ayiti, kòman tansyon an ye? Demen swa, m ap vin avèk kèlke enfòmasyon pou nou.